Bonjou, bonswa, byenveni tout moun ankò sou chanèl nou an, Sè Mimine. Kòman nou ye? Mwen espere nou trè byen pa la gras de Dye. Maten an, mwen kontan pou m salye nou dans le nom de Jésus. Nou wè kèk jou mwen pa poste, se pa pou fòt mwen, a fòt ke pa genyen tan. E plis ankò, telefòn mwen konn travay videyo sou li an, li ban m pwoblèm. Mwen te di nou sa, mwen gen konpitè, m pa konn jan pou m travay li ladan. M poko fò. Paske se apranti m ye. Apranti m ye, mwen di mèsi a tout moun ki pataje chanèl lan, ki abòne, ki envite yon zanmi, yon frè, yon fanmi, vin anba videyo nou yo. Yon gran mèsi. Bondye pap manke beni w. Tanpri silteplè, n ap mande a tout moun ki poko abòne, sa w ap tann? M espere ke se videyo sa w t ap tann ki pou te fè w abòne. Mwen pote l pou ou. Maten an tousuit mwen pase di nou, e mes frères et sœurs dans le Seigneur, zanmi mwen yo, kanmarad mwen yo, ou menm ki poko asèpte Jezi, sa w ap tann? Èske w ap tann yon lòt bagay ki pi gwo ankò? Kote ke n ap viv nan yon dènye tan. N ap viv kote tout bon jou yo fin pase, se move jou yo sèlman ki rete. Wi. Nou wè kounye a ki sa k parèt? On vaksen. Yo di w pou kowonaviris. Si w pa pran vaksen sa, ou p ap ka travay, ou p ap ka achte, ou p ap ka vwayaje, ou p ap ka fè anyen. Èske sa pa ekri nan Labib? Èske l pa di nou kòman mak 666 la ap vini? Li di yon moun ki pa pran l, ou p ap ka achte, ou p ap ka fè anyen, ou p ap ka fè B, ou p ap ka fè C. Kretyen, se le moman pou nou louvri zye nou, ou menm k asèpte Jezi deja, pou ranje zafè w, pou ranje pye w. Si w te on pye deyò, on pye anndan, pou w mete tou de pye w anndan. E si tou de pye w t anndan, se le moman pou w antre anndan Jezi plis. Paske li pa moman jwèt ankò. Nou menm ki deyò a, paske gen anpil moun ki deyò a, ki tande pale de Jezi, e ki konn anpil pasaj nan Bib lan. Nou wè la, li pa moman jwèt. Pandan ke ou te kab jwe, ou te kab di, a, tout tan m tande yo di Jezi ap vini, Jezi ap vini, men m pa janm wè Jezi ki retounen. Men la, se yon kote, sa se yon bagay, wi, kòman m te kapab esprime sa? Sa se yon, kòman m te ka pran sa? Kòman m te ka pran sa? Nou kapab ede m. Sa nou rive nan yon espas pou nou kapab louvri zye nou, pou nou kapab di, m toujou tande ap pale de yon mak 666, wi, de mak de la bèt, ke si yon moun pa pran l, ou p ap ka achte, ou p ap ka sesi, sela, ou p ap ka fè anyen. Men apa ke m gentan tande sa la, gen yon vaksen k vini pou yon maladi, yon moun ki pa pran l, ou p ap ka vwayaje, ou p ap ka sesi. Sa se la pou ta tou louvri je w, wi zanmi m. Pou ta tou di, a non, m p ap rete deyò sa. Kite m kouri antre anba zèl Jezi. E sèl sa m te pase di nou. Ou menm ki poko asèpte Jezi, panse de lavi w. Panse, panse demen si Dye vle lè w fin kite tè sa, ki kote w pral pase letènite. Gen moun ki di depi ke w mouri tout bagay fini. Non zanmi m. Ou wè depi ke ou kite tè sa, se lè sa w pral kontinye yon vi. Se la ou pral kontinye yon vi. Sou latè se pase ke n ap pase. Tout moun gen pou nou kite tè sa. Men apre ou fin kite tè sa, ou gon vi ou pral kontinye. Vi sa ou pral kontinye a, èske ou prepare yon repo pou nanm ou? Èske ou prepare yon kote pou nanm ou? Èske ou gen Jezi? Pase moun ki san Jezi yo, yo pral toumante pou tout tan e pou tout letènite. Men moun ki te gen Jezi yo, y ap viv ankò. Y ap viv ankò. Se pandan ou menm ou t ap soufri sou latè, ou pa t asèpte Jezi, epi ou kite lanmò frape w. Lè Jezi retounen, ou pral kanpe nan toumant. Ou pral anndan toumant de lanfè pou tout tan, pou tout letènite. Zye w ap gade, w ap wè tout moun, w ap wè de demon anndan lanfè. W ap wè tout vye bèt. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, retou Kris la li pa yon jwèt. M pase dèyè la pou m di nou retou Kris la li pa yon jwèt. Nou rive nan yon espas, nan yon moman pou n pran retou a pou yon bagay serye, paske sa se yon bagay serye li ye. Retou a se yon planifikasyon seryezman l ap ye, li p ap yon jwèt. Men byeneme dan le Seyè, mwen p ap fè videyo a long. Se la mwen te kite nou. Mwen di mèsi a tout moun ki te pran tan pou te koute ti videyo sa. Bondye beni w. Babay.